Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Alò, la nou gen Chama, an chè e an os. Avè nou la. Alò, nou pral poze l kèk ti kesyon. Anvan nou poze l kesyon, n ap mande l pou l pale de tèt li. Kèk ti bagay nan vi pèsonèl li, pou l eksplike nou. Nan 30 segonn, sa w panse? Ale, m ap koute w, Chama. Ok. Bonswa tout moun. Kòm aktris la di l deja, mwen se aktris Chama. Vrè non m se Bien-Aimée Shaïna. Donk, se tou. Ok. Ki bò w rete, Chama? Mwen abite Dèlma 75. Ok. E ou ka pale nou depi kilè w nan sinema? Ou ka di nou depi kilè w nan sinema, konbyen tan w genyen, ale. Bon, m nan sinema yon bon ti tan. M sonje m te nan yon ti gwoup ke, alò m p ap di l ti gwoup non, men m te nan yon gwoup ansanm, sa gen anviwon 3, m mèt di 4 an, wi, sa gen 4 an a sela depi m nan sinema. E mentnan m ka di m nan 5 an depi m nan sinema. Ok. Ok. E kisa k motive w ret nan sinema? Paske m pa tèlman tande pale de atis Chama sou rezo a. Sa k motive w ki fè w plis toujou rete pozitif, ou di a, menm ke jan m wè bagay yo, menm ke m poko ka soti tèt mwen, men m still toujou la nan sinema. Sa k motive w ki fè w rete toujou nan sinema? Bon, pi gran motivasyon m ki fè m nan sinema, se paske m renmen l anpil. Alò m fè anpil, li fè m rekonèt anpil moun. Ok. Malgre m poko, non m poko sòti jan w di an pou ap tande pale de aktris Chama menm jan a tout lòt yo, se paske m gen yon lanmou pou sinema ki fè m toujou ladan. Ok. Chama, yon ti kesyon m toujou poze moun yo wi, ou pa gen mennaj, Chama? Mennaj, wi, m gen mennaj. Si m di m pa gen, m ba w manti. Non, m t ap voye l ba li. Non, m t ap voye cho a ba li pou l ka Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ok, Chama, ou p ap ka bay non mennaj la? Non, oh! Non, non. Se yon kesyon m ap poze mwen, m pa konnen si w ap bay li, ou ka bay li. Non, m p ap ka bay non. Sa rete pèsonèl. Pour le moment, yeah. Ah, pour le, oh, nou tande? Men m panse Chama selibatè, wi. M ta pral voye yon bann moun al dò la, e pou yo t ap gentan vide sou. Chama gen mèt timoun. Yeah. E, an gwo, se ti kesyon sa m t ap poze w. M ap di Chama, mèsi pou ti, mèsi dèske w te pase nan ti show a. Alò, n ap wè w yon lòt fwa, Chama. Wi. Epi, n ap mande nou, pase abone a paj la pou mwen, silvouplè. Abone, pataje paj, pataje videyo a, fè l rive pi lwen. Ok? Paske jodi a m pa gen anpil. Videyo a pa dire anpil tan paske kesyon yo ti jan. Kesyon yo twò mòdan fòkò. Chama pa vle m poze l kesyon yo. Antouka, e m te kontan gen w. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Ok. Ou pa di moun yo anyen, yon dènye pawòl? Bon, m te kontan la avèk nou. M espere nou abone a chanèl la menm jan aktris la di l la. Pase ban nou love la.